E pwoblèm ki genyen, se paske bò isi a genlè pa gen yon chèf. Bò isi a genlè pa gen yon chèf. Moun yo konstwi anba nèt, yo pa bay dlo a kote pou l pase menm anba. Se sa, e bagay sa k bloke l la. Wi, sa sa son twalèt? E, de chanm, twalèt. A ben, e li menm ki bloke dlo a la. Pwoblèm ki gen moun bò isi yo la, yo te sipoze fè pale, fè wè sa. Pa gen, pa, ah non, majistra, se pou oubyen chèf zòn nan kazèk la oubyen majistra ki pou ta bagay sa la. Wi, paske lè w ap gade espas de kay sa yo, pou dlo a pase. Men pou l pase la, ou menm fò w ka ba l kote. Lè w nik ale w bouche l la, pou kote l pral pase. Bon, sa son pwoblèm. Ebyen, se sa ki pèmèt ou wè dlo sa. Ou wè dlo sa konsa. Ou wè la, dlo sa li menm li p ap janm pa la. Pou dlo sa, pou dlo sa. Kite kote pou l pase, nou bouche l la, men la la pou dlo sa pa ta la, fòk sa ta moute, jan w wè tè sa pou yo ta plen l redjeng. Pou yo ta plen l redjeng moute nèt. A men, menm ke yo plen l, l ap fè isi. Non, kounye a, depi yo plen l, kounye a l ap fè isit, l ap fè isit, li pral anvayi moun yo anba. Li p ap ka pase isi, paske isi se yon mòn li ye. Lè bagay la se yon mòn. Ou wè kòman moun sa fèt? Moun sa li menm li plen espas sa li menm. La, li pwoteje devan lakay pa l. Enben se sa ki vin yon pwoblèm la. E bagay la se sa. Se sa k pou elimine. Se sa tout pwoblèm la. Sa se pa sa, yo pral anvayi moun lòt bò. Anba anvayi nèt. E se non, sa pa fè, se pa fè yon bon 30, li pa fè yon bon 30 minit. Non, sa vle di nan mwens ke 30 minit, e konsa, wi, lari gentan anvayi. Ou konprann? Sa se yon pwoblèm. Non. Sa se pwoblèm. Sa se pwoblèm zòn li. E kòman ti zòn bò isi a rele baz? Ti Lorye? Ah ok, sa se zòn Ti Lorye. E nan mwens ke 30 minit, men kòman dlo a ye. Men kòman dlo a ye. E bon, e pèl la li menm, kòman w ap jere sa ou menm? Kòman w ap jere sa avèk pèl la? Èske, poukisa nou pa kreye yon asosyasyon nan zòn Ti Lorye pou kont dlo sa? Si Leta pa kanpe ansanm avè nou. Moun yo pa met tèt ansanm pou yo fè l. Men mwen e pa sèl ou menm ki bò isi a la kòm jèn gason. E pa sèl mwen, men mwen m pa rete nan liy kote w wè dlo ap bay pwoblèm. Kote m rete devan lotro a, dlo poko janm antre bò m nan. Ah, ou pa moun bò isi a la? Non, paske mwen, pi devan m rete. Bò m nan se yon wotè li ye, dlo pa antre. Men, depi w soti deyò a. Sa vle di ou menm ou rete nan limit sa fè bò isi pou travèse isit konsa? Wi, bò lekòl Boulos. Lè w pral sou lekòl Boulos. Ok. Se la mwen rete. Men m wè depi talè a m ap swiv ou e w apèl la w ap fè wout pou dlo a pase. Wi, paske mwen, m rete lòt bò a, men pandan m ap pase la, yon kote m prale, lè m wè dlo a anvayi konsa, m oblije ap fè yon jan pou wè si m pa bay dlo a yon kote pou l pase, pou tout moun ka alèz. Ok, sa se nan Ti Lorye. E dlo a, bagay la pa bon menm nan Ti Lorye. Ebyen se sa ki pèmèt e. Menm 20 minit e lapli a pa fè non. Non, li pa fè 30 minit. Li pa fè 30 minit. Sa vle di obou de 30 minit, men kòman yon dlo ye. Pou mete pèl la, nou e m rete kwè tout moun yo kapab viv sa, nou wè nan ki limit yon pèl ye. Men ki limit yon pèl ye. Sa vle di nan zòn Ti Lorye, nan Wanament. Ok. E de bò isi a la, de Ti Lorye avèk e antre Wanament la. E konbyen minit li ka ye konsa? Bon, de bò isi avèk gran ri an, sa di li 5 a 10 minit. Ok, 5 a 10 minit. Men se a pye wi. Wi, a pye. Paske lè w soti la a pye, 5 a 10 minit. Men se pou Wanament lan, men gran ri a li menm, li pa konsa. Non, non. Se yon chemen dlo li ye. Se chemen dlo a, e moun yo bouche l. Ok. Yo konstwi ladan l. M rete kwè si l te yon chemen dlo, e si se yon chemen dlo li ye, yo bare l konsa, l ap toujou. E si yo ta vin fè gran kay konsa, sa ka rive pi devan, l gen dwa vin pi mal. Non, kay moun yo ka pa an danje, paske lè w fè yon kay, li gon dlo nan bouda l tout tan k ap koule. L ap manje l. L ap manje l. Lè konsa, moun ki ret nan kay la ki pa alabri, se paske moun yo pa pridan ak tèt yo ki koz yo oblije konstwi, yo pa bay dlo a kote pou l pase. Bon, gad kote yon moun vin fè yon defo, vin fè yon twalèt. Yon fòs twalèt. Ou vin fè yon fòs twalèt la, kounye a, men dlo a menm se ladan li vin bouyi. Bon, lè w bouche wout dlo a, ki bò kote baz li pase? Sa se yon pwoblèm. Bon, mwen rete kwè èske leta yo pa konn pase nan zòn bò isi yo la, nan zòn Ti Lorye, jis pou yo ta fè yon fason pou zòn nan. Paske mwen rete kwè si yo ta rendjennen, yo ta met rendjenn sou li, li ta vin pi wo, lè dlo a vini, li pa t ap ka fè tout jan de dega sa yo. Dlo sa ou wè la, fwa pase a, ki soti Masak, yon rivyè. Wi, rivyè Masak la, rivyè ki bay kanal la. Wi, depi dlo sa a desann. Dega. E m wè sa pa wè gen yon bon 15 jou non, m wè Masak te pase, yo krabinen yon pakèt kay. Anpil kay. Ebyen, wi. Ebyen, se yon pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, e zanmi m, rete kwè e tout fanatik Evel Michel yo, y ap kapab viv sa. E menm leta yo tou yo kapab viv sa nan zòn Ti Lorye, paske e nou konnen Wanament, men ni, nou gade yon lakou, men ni, se moun ki abite la, men kòman dlo a ye. Sa vle di tout moun sa yo moun ki an danje. Paske nou konnen Wanament li menm se youn nan kote moman sa yo la a, e ki resevwa prèske majorite moun. Ke moun nan t ap sot Sendomeng, ke moun nan te soti Pòtoprens, ke moun nan te soti Mibalè, tout se nan Wanament yo vini. Sa vle di leta peyi an li menm, sitou pou majistra Wanament lan, li ta sipoze pase wè moun Ti Lorye. Ok, moun Ti Lorye. E ou menm frè m, e kòman ou rele menm? Paske se sèl ou menm, ou m wè sa k ap fè travay sa nan zòn nan la. Non pa m se Djenel. Djenel. Wi, men se Plato Santral mwen soti. M rete bò isi a paske konn lòt bò a nèg yo vin pran zòn nan. Yo mete nou tout deyò. Ah ok, ou se Djenel, ou soti Plato Santral. Sa vle di se ou Mibalè. E ok, ah ok, sou zòn Sodo, toujou nan menm Mibalè a. Lè w kite Sodo, ou pran Mibalè epi pou pran Ench. Ok, sa vle di ou se yon moun ki vin ret bò isi an, men ou pa yon moun ki leve bò isi an. Ebyen Djenel se gwo bagay w ap fè la wi, kòm alò ou vin pa etranje ankò paske ou vin ou anba drapo w. Wi. Ebyen nou kontan fè yon ti pale avè w wi Djenel. Dakò, e li enpòtan pou majistra zòn nan pou l ta fè yon fason voye je sou zòn Ti Lorye. E m ap kontinye fè nou viv kòman sa ye, fanatik Evel Michel yo. Nou deja Wanament, Ayiti. E n ap kontinye gade kòman sa ye. Ok, n ap kontinye viv ansanm avèk nou kòman sa ye nan Ti Lorye. Kidonk, e mwen te kwè tout fanatik Evel Michel yo, n ap kapab wè sa. Si e majistra pa yon salòp, li sipoze fè tout mwayen posib pou l ta eseye rive jwenn moun Ti Lorye yo. Men ni. E mwens ke 30 minit, men kòman yon dlo ye.